Èske w ap imajine ou menm ki fin prepare tout bagay pou vwayaje epi yon pandemi vini l kanpe tout bagay? Ebyen jodi a nou vini avèk yon gwo bòn nouvèl pou ou. Salut tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a nou retounen avèk yon lòt videyo pou ou, nou panse k ap enterese w. Avan tou, avan nou rantre nan videyo a, si ou potko abòne, n ap envite w fè sa kounya, like epi aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout yon fason pou w pa rate okenn nan videyo nou pral poste sou chanèl sa. Tankou n ka wè l nan tit la, jodi a nou vini avèk yon bèl, bèl, bèl e yon bòn nouvèl pou ou. Nou konnen nan peryòd 2020 sa a, anpil tèt chaje, anpil moun ap di prefere yo retounen an 2019 paske 2020 an s on ane ki bay anpil. Ki bay anpil tèt chaje. Ebyen, fè kè w kontan, nou vini avèk yon bòn nouvèl pou ou. Nan lide pou te evite pwopagasyon maladi kowonaviris la, tout peyi te fèmen pòt yo pou te evite moun rantre vin pwopaje maladi a. Se pa sèlman vwayaj yo ki te kanpe, tout lòt aktivite te sanse kanpe tou. Nou konnen lekòl, legliz, gwo match ki ta sipoze fèt, tout bagay te sanse kanpe. Ebyen nouvèl sa pral fè kè w kontan. Peyi Brezil ouvri pòt li pou resevwa tout Ayisyen, tout moun, tout lòt nasyon ki gen anvi oubyen ki te prepare pou rantre Brezil, ki te gen pwojè pou rantre Brezil. Si ou te gen anvi vwayaje, ou te gen pwojè pou vwayaje, ebyen pou vin Brezil, ou ka vini kounye a. Li ouvri pòt li. Men, gen kondisyon ki sipoze respekte. Ki kondisyon? Rete swiv videyo a. Rete tande. Kondisyon an, fòk ou gen yon asirans de vwayaj. Yon asirans ke n te ka di yon asirans maladi k ap an mezi pou kouvri peryòd w ap fè nan Brezil la. Ok, gen kote Ayiti yo fè yo. M pa kwè s on bagay ki koute chè. Donk, w ap mande pou fè yon asirans paske se premye kondisyon pou rantre. Yon lòt bagay, se vwa ayeryèn yo ki ouvri. Donk lè nou pale de vwa ayeryèn yo, nou wè elikoptè, djèt, eksetera, m pa konnen. Ok, tout Ayisyen ki te anvi vin Brezil, ki te gen pwojè pou vin Brezil, bòn nouvèl nou t ap tann nan rive, degaje nou, vin reyalize rèv nou. S on bèl bagay, non? Donk, nou gon lòt bagay ankò. Moun ki ap pase, dekrè ki sòti a, di ke se vwa ayeryèn yo ki ouvri. Donk, moun ki ap pase pa Sendomeng, Giyàn, moun sa yo poko gen anyen ki afime ke nou gen chans pou nou rantre Brezil. Paske vwa terès yo poko ouvri. Moun k ap pase Giyàn yo, ou poko fin konfime ke w ap vini, malgre dekrè ki soti a di a nenpòt moman yo ka chanje. Donk, rete tann, rete swiv chanèl la, paske n ap pote nenpòt enfòmasyon k vini an, n ap pote l pou ou. Ajans k ap regle vwayaj la pou ou a, ou sipoze pale avè l, mande kisa yo egzije, si se tès kowonaviris la, oubyen lòt bagay, mande pou yo konfime tout bagay yo pou ou yon fason pou w pa nan pwoblèm. Ok? Brezil li menm, li ouvri pòt li, l ap tann ou. L ap tann ou, li pa gen okenn pwoblèm ankò, li pa fème, li pa bay pwoblèm pou rantre, li pa di w ap vin lage maladi, men sèlman sonje, pran prekosyon a tèt ou menm. Paske maladi a li menm, li poko fini. Nou konnen Brezil li menm se youn nan peyi ki frape anpil, anpil, anpil avèk kesyon kowonaviris sa. Brezil se youn nan peyi ki gen anpil, anpil moun mouri jiskaprezan, gen moun k ap mouri. Ou menm, fè atansyon, mèt kò ki veye kò pandan w ap vwayaje a, asire w ke w kenbe tèt ou an. tout sekirite, ok. Ebyen, n ap remèsye w paske w te pran ti tan w gade videyo sa. N ap mande w avan w kite chanèl la, abòne pou w ka jwenn plis enfòmasyon n ap vini avè l toujou. Mèsi, w ap rejwenn nou nan yon lòt videyo. Mèsi, tchaw, tchaw.